Ayiti vann ou, li pa ba w papye. Te mèt posede, ou pa ka mete w fre. Lèzòm twò mechan, yo pa vle w posede. Fò w toujou la, byen sal anba je yo. Tonton m panse m dèyè la wi. Tonton m panse m dèyè la, m gentan bout peyi sou li. Kote w ka konn 4 ti gason? Kounya la, m pral tcheke nèg yo nan baz la la. Epi pou nou enjoy nou la granmoun. On vye granmoun, ou fin tan w pase deja, ou cho nan kò timoun, cho nan kò timoun. M pral byen amize m la granmoun. Epi lè m ap vini, m ap fè figi m sèk. Pou l pa konn kote m te ye. Vin ba l mwen. Oh, m pa konprann. Gad kòman ti gason soumoun. Tankou w ap kite soumoun. Kòman soumoun nan? Gad pwoblèm, mesye. Oh, m pa wont rele w, epi w ap di m soumoun. Kòman w pa wont rele m nan, zanmi w? Lòt jou la ou la, ou tout, ou ap mache tout touni la, tou sal nan katye a la. Kounya w gentan konn son afè w ye. Se sa w te bezwen di m ap mache tou sal nan katye a, gade moun k ap pale, moun k ap mache tou sal, men. Gad zo bwa pye l. Men. Woy! Wouch pitit ou fè m ri. Wè m pa okipe w non tonton m ap pale pou. Ki mele m? Ou te pale tonton m mwen. Ki mele m? Ki mele m? Vwala, sa e sa depi sou non w genyen. Gade eta l, gade l. Wouch pitit ou fè m ri. Woy! Mwen m pa wont rele w, mwen, dènye fwa m rele w. Dènye fwa m rele w. Ebyen e cha m t ap ba w tou, e valè m t ap ba w tou, gade eta w. Gade eta w. Pwoblèm lòt la. E pa koze m t ap koze, m ta bezwen koze la avan m ta koze. Moun sa mwen menm nan tou wi. Gade eta l. Kot moun nan? Deplase devan m nan, e pa tonton m ou di w pral pale. Al pale tonton m. Wè lè m monte anwo a m ap pale tonton m. Wi al pale tonton m. Paske si m pa pale tonton m pou ou m ka fè yon malè sou m. Ebyen ok al pale tonton m. Malè a ou menm ta jwenn devan pòt tonton m nan m ap kase bwa pye chèch wa. Gad zo bwa pye l. Ou pa merite repons. Ebyen ok. Ebyen ok al pale tonton m. Ou pa merite repons cheri. Kase zo bwa pye w. Ou pa merite repons. Mesye oo. Ti Degouten te konn sa l fè la. N al pale tonton n pou li vre wi. M konnen depi m al pale tonton n pou li, tonton n pral tchwe l. Jan m byen reflechi a la, m pa kwè m pral pale tonton n non. Paske m konnen si y al pale pou li la, l al tchwe l la, talè yo pral di se sou kont mwen. An m bay vag. Epi w pou wè l ap tchwe tèt li lòt bò a la wi, l konnen m pral pale tonton n vre. L ap mete bouda l twòp. M gen al pale tonton m vre non Bondye. Tonton m konnen m lakay la. Ou kwè? Woy! Tonton m pral tchwe m. Tonton m pral tchwe m. Tonton m pral tchwe m si l fè sa vre tonton m pral tchwe m. Zafè! Tonton misye fè misye sanble avèk, prèske sanble a fanm li, misye pa ka sòti. Wè tonton misye, ti bagay kout sèlman. Bagay konn ap di bagay chouk, bagay medam yo konn ap. Ale, tonton misye pa ka sòti. Tonton gon mòd li di, prale ou met deyò la men. Ah monchè, nan e gran l ap gran men e a piti l ap piti. Y ap fè nen a tounen dèyè. Fòk nou pale a misye, ou konnen bagay yo kounya frè m. Bagay yo e dan bang pou n kanpe. Pale a misye a pa anyen non frè. E tonton ki pa byen konsa yo menm. Ou wè vye granmoun sa yo? Vye granmoun sa ou pa wè lòt bagay vle di jaden. Alèz men tout jounen men a jaden men jaden jaden men. Yo pa janm konnen si gon lòt travay ki pi bon nèg la ka fè men. Se pa bon jaden an pa bon non men. Men nèg la pa ka fouti ap kole la men jaden jaden. Wi men jaden jaden men li pa fè sans monchè fòn pale a nèg la men zanmi nou nèg la e fòn revòlte kont. Fòk misye met bon bagay sou li tou. Alèz non. Se pa pou se de vye bagay lap mete men. Mwen te ka di misye sa mesye m pa ba nou manti. M pa vle misye fache avèm menm. M te ka di misye met bon bagay sou li baz. Oh mesye. Oh, sa gen la. Degoute. Sa gen la. Baz la solid la, eh. Solid, solid. Mesye, tèt chaje. Nèg yo t ap tann ou la, eh. Monchè, m ap goumen lontan pou m vin nan baz la la, mesye. Sa w konnen k pase? Tonton m rele m, mete m chita. L ap eksplike m wi, li son on stil, yo son klevwayan l ye, se klevwayan l ye. Yo, tonton ki gato vre, tonton ki gato vre, e sa n sot ap pale, tonton ki gato vre. Yo, tonton pa di m li se klevwayan men, sa w konnen tonton pral di men? O wi, nan klevwayan. Zòn nan pral gangsterize. King ap nan, Yo, sa tonton ye menm? Mezanmi. Yo, yo, ban m di w bagay frè. Sa tonton ye menm? Ah men. M pa ka tande lè w ap vin di tonton di a non menm. Mesye, si m koute bouch tonton m, mesye. Tonton misye byen pale. Si m koute bouch tonton m, mesye, m pa vin la non. An pasan, mesye, ban m di nou sa k rive m. Ti fi bwè pye long sou katye a la. Ti fi lòt bò a la. Ok, ok, ok. Sa k sanble a pèchè a, li bwè pye l. Bwè pye l. Pye ti sa, Kòman? Nayou, Nayou, Nayou. Ah, yo. Sa k pase? Pa di m bat li non, men. M al kwaze a Nayou, men. Rele Nayou, men Nayou ap fè estil sou mwen. Wè, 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 wè. Jan de langaj sa, tonton misye gate l vre. Yo, baz, e pa estil non, men se estil l ap fè sou mwen. Men sa koute vit, l pa non, men. Fò n pran tan pou n pale avè w pou w ka chanje langaj ou. Èske w renmen Nayou? Fò w pale a tonton vit. Yo, yo, men! Pou ka pa ale koute a, men? Mwen byen kanpe men, byen stile tankou men. Se nan Nayou m t al wè men. E pou ou w ap konsa. Non monchè, m ta bezwen blaze Nayou men. Ou jèn jan vre wi. Monchè. An palan de sa, Donix pa vin a gwòg. E ou menm? E ou m t ap tann tou wi. Gade misye men, misye pa tande, se yon ti gwòg m anvi bwè la, se tonton m veye men, si tonton m pa t la, m te ka pran kò m vin la men. Tonton m la men, tonton m pa vle m vire non. Se dèyè a m di tonton m al fè yon bagay la epi m kouri pase wout dekoupe m vin la e men. Tonton m pa vle m fè yon pa non men. Yo, ki bagay tonton sa men? Kisa tonton konn la? Monchè, monchè m pa ka konprann men, men tonton m di m, tonton m di m anpe bagay tou mesye. Tonton m di m anpe bagay ki bon tou wi. Li di m wi, kounye a, pinga m fè vye zanmi, mwen m gentan kwè nan nou, nou nan nou menm la, m konnen baz mwen yo la, se moun serye pami nou, nou pa gen. Non, lè tonton, ban m di, ban m di, lè tonton toujou avè nou, li pran nou mal men poukò ou pa fè vye zanmi? Li konnen ou pa gen lòt zanmi. Non monchè, tonton m poko konnen si se nou menm monchè. Ah, e sa m ap di monchè. Men bagay la ye la. Fò m rele Lekote wi. Ay deja bèt la la, m pa ka kite bèt la la konsa. Depi maten bèt la pa goute anyen. E Legoute di m se dèyè a li ye. M mande sa l ap regle dèyè a ou pa konnen. Legoute! Legoute! Legoute, fò Toto konnen ke isi a pa Pòtoprens. Ou konprann? Ki, èske w konn tande jèn isi a bay nan vòlè, nan bay sesi, sela? Èske w konn tande jèn isi a nan bay vye zak? Non, sèlman w ap tande yo di w jèn isi a, se sa yo jèn. Nan jaden, w ap tande bagay nèg yo toujou nan jaden, ap manje ti farine, nan bagay, ti mango, non. Non, pa di sa enpòtan. Tonton tande, to wè tonton m? Ou konnen granmoun nan li menm li ka toujou panse nenpòt bagay. Lè w tande li di m, kòman li te di pou di m ankò a, se klevwayan l ye a? O, tonton m di m li se klevwayan? Ah, ok. Tonton m di m li se prevwayan. Depi l dòmi, l ap konn sa k pral pase. Li prevwa tout sa k ka rive. Tonton pwofèt li ye menm. Monchè, monchè. Vye granmoun lontan sa yo. Tonton, tonton m bay pwoblèm wi mesye. Nèg sa yo ka gen vye lwa avè yo. Li di men li rive tout bon vre frè. Oh, mesye, m fò m ale, paske ti dam nan te di l pral pale tonton pou mwen, kounye a kè m ap kase. Pale tonton sa. Tonton men, poukisa l ap pale tonton nan men? Oh, oh, wi, m te rele la, met kase met nan men, m di kè. Ayi, m konnen w pa p fè kase met nan men. M pa vle l koze. M rele l, m pa wont rele l, li wont, l ap fè stil, l ap fè estil sou mwen. Mesye, an palan de sa, nou pa wè Legoute vin sanble avèk komedyen? Tonton misye gate vre. Ah, jaden yo ye men, sistèm jaden yo ye. Kòman sa mesye? Ou sekle twòp. Pa konprann men, ou sekle twòp, fè tout tan nan jaden. Chen itilize pi kwa pou. Mesye, gade m ap vin nan baz la pi dri mesye. M ap vin nan baz la pi dri. Men fò m jere tonton m. Men ou pap vin ak gwòg la pwochèn fwa? Oh! Tonton m gon lajan anndan pa ti kal m ap manje wi. Ah! E la misye la k fè m fè m oh! E la misye la wi k fè m pa bay wi men. Ou wè m wè tonton m gon Yo, ban m di w. Yo, tonton pa gen pitit fi menm. Legoute, Legoute. Èske w ka jwenn. Timoun sa yo, timoun tonton m yo, yo laba. Ah, yo laba. Èske ka gen posibilite? Èske ka gen posibilite pou pran yon 10 000? Non, si m pran konsa tonton m ap tchwe m. Se pa ti kal pou m pran. Talè, pa konbyen konsa w ap pran? Non, depi m al nan m ap kase l kou. Èske se pa lo yo ye oubyen yo mare? Tonton mare l non. Wè, granmoun lontan sa yo ye. Bon, m pral eksplike w ki. Nèg yo konn mare kòb yo avèk ventrès bannann tou wi. Wi, ventrès bannann. Men kisa pou w fè? Wè chak lè ou vin nan kòb la, li lage nan yon 800. Ha, mesye m ap bezwen ti fanm tou wi. M pral gen kòb. Non, depi w gen kòb la, nan epi mare l menm jan, mare l menm jan. Mare l menm jan, mare l pi sere. Epi mete jan te a. Ah, mesye, nou pral koule gwòg nou nèt. N ap pran gwòg chak jou. Ey, ou pa ba nou manti? Oh, ah, monchè, tonton m gon toke kòb wi. Mesye, an palan de gwòg, fò n fin ti bòs ou tou. Ah, ok, ok. Depi n ap bwè menm, ou konprann. Ok. Alèz monchè. N ap fimen. Mesye, men menm, mesye, mwen menm kote m ka bwè yon ti gwòg la, m souse yon ti sirèt depi m bwè yon ti bòz la. Pa gen sirèt, monchè. Depi m bwè bòz la, tonton, m ap pran sant li sou mwen, hein, monchè. Sa tonton konn nan bòz menm? M pa vle pou yo di mwen k ap gate m. Tonton pa konn anyen nan bòz. Tonton pa konn anyen non menm. Sa tonton pral konn nan bòz? Mesye, fò m ale, fò m ale, mesye. Talè, a mwen ale, a mwen ale. Tonton fimen? Non, tonton pa pran sant lan. Ou wè si tonton te fimen, nou t ap krake misye. Alèz menm. Nou t ap prepare yon ti bòz pou misye. Nou fè w ba li menm. Epi, non monchè, se misye k bay li, ou konnen se Degoute k bay li, tonton pa bay. Bon, jan Alex ap pale a, e pa mwen k resi fè w fimen bòz? Tonton pa, tonton, kite m pale monchè, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Non, ou ka montre l Degoute, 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 nou t ap fè w prepare yon bòz, nou t ap fè w prepare yon bòz pou tonton. Konprann? Kounya pou tonton te ka ay. Eh, tonton pa nan bas, tonton pa pou sant menm sant. Bon, si misye te pran M gen kok la, m gen kokayìn, m ap mete l nan. Mesye, fò m ale, mesye, mesye, fò m ale. Ale non, men. Sèlman jere sa nou di w la menm. N ap fè kòb la, ou konprann? N ap tcheke yon ti fanm pou lòt semèn nan. Ay! Chak mwa, ay, ay, se vrèman fò chanje bagay pa itilize. Bon, met sa non, ou itilize sa tout pou inifòm menm. Ou pa pral lekòl, papa. Fò sispann met inifòm sa sou. Non, mesye, lè m ap vini la, mesye. Si tonton pa wè sa sou men, m p ap kite m sòti non. Ebyen sa rive. Kounya se lòt rad pou m sere nan wout. Bon, m eksplike w yon bagay. Ou wè bagay sa? Mwen se sa tonton pa vle. Se bagay sa tonton vle pou sou a. Mèt ou konn sa? Tonton vle pou bagay sa pou sou ou, pou pa jwenn fanm pran w. Pou pa jwenn. Paske li gentan konnen depi w gen bagay sou ou. Depi w gen fanm ou pa pral kote l ankò menm. Wi, tonton di se a 30 an pou m renmen. Ah, ou menm ou dakò? Ou dakò sa l di a? Wi, m pa di l anyen, m montre l m dakò. Alèz. Epi, n ap jere sa menm. Fò m ale, m pa vle pou ti dam nan gentan al pale tonton. Ebyen, pa gen danje, pa gen danje. Ou konnen m pa t konn pase nan baz la. Ok. N ap panse pou frè. Ok. Bon, bò la deja retire menm. Ok. Alèz. Mesye, si m sa tcheke. Alèz, alèz. Alèz. Mesye, si m sa tcheke kòb, fò m tcheke fanm pou li menm. Pou m ka use lajan pi byen menm. Depi m se vin la, l ap annik fè w chay. Tankou jan w wè misye la, fanm pral pran l? Monchè, tonton misye gate, fanm pa pran l vre non. Frè, fanm yo di w la, depi l wè lajan pa konn nan fè bèl. Fanm nan pa pou moun non menm, l ap renmen kòb ki nan moun nan frè. Kòb, se nou menm ki flannè. Alèz, depi fanm nan nan men nou, gade, fanm nan ap pran kòb la, epi n ap di nan misye n ap bay fanm yo. Fanm yo pa pran misye monchè. Nou konnen men kòman n ap pran kòb la, n ap di misye n ap bay fanm yo kòb la, epi n ap. Ou gen dwa misye pran madanm ou nan men w. Madanm, menm pou blag monchè. Menm pou blag. Menm pou blag monchè. Eta sa o. Oh, menm pou bon madanm mwen menm. Madanm mwen pa konn pran kòb nan men nèg non baz. Sof mwen menm. Avèk papa li baz. Nou kanpe sou bagay sa, nou kanpe sou bagay sa. Lè misyon m nan rive, fò m al ranpli misyon m la. Ki misyon w pral ranpli la? Se de grimas sou li epi fanm nan. Mesye, chouk bagay sa yo. Si, wè, fanm renmen moun pou tout bagay. Bon, si m tande misye di l gen kòb. Bon, pas pou kòb la. N ap pran kòb la nan men l epi n jere sa menm. Tonton l gen kòb. Depi nou mande misye kòb la fè nou di n ap tcheke fanm sa, pran jete kòb la ba nou. Ban m di nou yon bagay, misye di tou wi. Misye pa nèg k ap lage kòb li bay moun konsa non. Tonton li pran li frè. Bagay serye Donix. Ou konn sa k fè misye di? Ou sonje sa misye te fè nou yon lè? Wi, oh m sonje. Ou konn sa k fè misye di vre? Misye pa janm vin la a yon ti kòb. Jamè monchè. M t ap janm. Se mwen menm oubyen Donix. Bon, mesye. M pral eksplike w yon bagay avan. M pa t sonje yon lè tonton misye t ap plenyen. Ou konn depi kilè misye ap pran kòb tonton an? Egzakteman. Sa ka rive li di nou sa. Se kounye a l vin di nou sa? Sa k di w? Ok. Bon, mesye, m pa rete non. Ok, ok bèl frè, ok. Pa gen pwoblèm non. N ap pale ti mesye. Mwen bagay m pral regle la epi m ap tounen nan baz. Pa gen danje pi. Ya. Depi w wè m bay Legoute de rèl sa l pa tande m, siman Legoute pa dèyè a vre. Legoute konprann li ka pase may sou mwen kòmsi m pa t pase jèn. O, mwen menm fò m dekouvri sa Legoute ap regle. M tande dèyè a li ye, rele li pa reponn. Legoute konnen m pa t pase jèn, m pa konn kou yo tou. Anyway, ki dèyè Legoute ye a? Ki dèyè? Legoute di l dèyè, ki dèyè? E pa dèyè a sa kont Legoute. Legoute konnen l ka jwe m, bon m pare pou li. Se mwen l konnen l ka jwe, franchman m pare pou li. Bon, se lè l vini kounya, m pral wè ki eksplikasyon Legoute pral ban mwen. Fò m wè sa l pral di m kounya. Men, kite al la tann Legoute ki pral di m se dèyè a l te ye. Bout sa la, nou pale anpil bagay wi. Monchè, anpil bagay pale wi menn. Men mwen ti jan gen pwoblèm, mwen n ap pale de tou e de ryen, n ap pale de gang nan zòn. N ap pale de gang ki vin nan zòn nou. Bò isi a pa ka gen bagay sa. Non, jamè, monchè. Bò isi a pa ka gen bagay sa. Jamè, menn. Gwo bagay m pral regle la tou wi, menn. Se nou kraze baz la. Se pa kraze nou kraze baz la, monchè. Ou konnen. Fòk m pase. Bon. Bon. N ap pran tande byen. Ok, bèl frè. Ok, ok. Pa gen danje. Ok. Mwen santi m gen pwoblèm la wi. M chita pami nèg yo, m pa ka di yo kiyès mwen ye menn. M sot Pòtoprens, m pa ka di nèg yo egzakteman kiyès mwen ye. M santi m gen pwoblèm menn. Oh. Sitou pou Legoute a li menm menm. L ap fè misye pase anlè. Gade tonton m gen kòb. Detanzantan m ap fouye misye, m ap friz li. Rad sa k sou mwen an e pa li m pral kite. M ap kite lòt, m ap prepare m a lòt rad. M ap met bone m nan tèt mwen, m ap friz misye, m ap pran kòb nan men l. Mwen, m a zam mwen nèg yo pa konn anyen tou non. Tou gen zam mwen sou mwen. M sere zam nan yon fason pou nèg yo pa konn anyen menm. Kyèt. M pa vle nèg yo sispèk mwen. Bon, kisa m ta fè pou nèg yo pa janm gen kontwòl mwen menm? E fò m bon sou yo. M p ap friz tonton Legoute non. Men, Legoute menm. Se li k ap pale de kòb sa la. Tout lespri m nan kòb la li ye wi. Donix, m bezwen bay Donix yon ti fouy tou wi. M ap fouye misye tou. Misye toujou vin la a ti gwòg, ta sanble misye gen kòb. Mwen m konn vin la a gwòg tou wi, men mwen m se nan bay friz moun, prete zam sou moun m gen kòb. E fò m fè yon fason m entegre nèg yo nan mouvman. Paske m vin andeyò, m sot Pòtoprens, fòk an pwovens menm jan a Pòtoprens tou. M ta bay zam sa yon non wi. E li k sove m. M ta ba l yon non. Mesye, afè mache sa, afè matant mwen pa gen tan menm. Jan matant mwen pwòp mesye. Menm travay non matant mwen pa gen pou l fè, pa gen tan pou l fè. Oh. Se matant mwen vini pou fon pale avè li. Oh, gade fil arenye. Bon mezanmi, se òd nou prese m de Pòtoprens. Si m te vin a yon zanmi m. M t ap wont anpil. Gade, gade ti bèt. Humm. Tèt chaje. Pito sa malgre sa, pito se sa kay la sal m vini m pa jwenn li gon pwoblèm. E l ap fè nenpòt 3 jou deyò. Oh! M pap ret la pou kont mwen non m pral dèyè Nayou paske fòm jwenn moun pou m bay blag mwen menm. M pap ret la pou kont mwen menm. M ap fin bale m mete bale a la m al dèyè Nayou. Vini m vini an la li byen bon pou m ak nou paske li k ta pral fè sa yo la. Li k ta pral fè sa yo. Papi k tap nan kò malerèz la la wi. Mesye o, fò m fè w rive kot ton egri a wi. Paske fò m pote l rapò pou Legoute, menm ke m fin di m p ap pote l rapò, men m fè yon lòt refleksyon fò m pote l. Paske depi m wè jan l rale ponyèt mwen sa a la, m p ap ba w manti, si m pase yon kote mwen menm a de ansanm avè l, m gen enpresyon l ka kenbe m wi. Ti eleman sa twò eklere, fò m pote rapò pou li, pou si yon bagay rive pou yo pa di m pa t vin pale, se pa kounye a pou m ap vin. M pa ka pa pot plent pou li menm. Ton Egri kòman w ye la? Oh, ti kòmè kòman w ye? Ah wi. E pa ti kòmè ti Sòfi a? Wi. Oh, kòman w ye? Ou pase wè wi. Ah bon, sa fè lontan vre wi m wè nou pa pase bò isi a. Ay, tèt chaje wi. Ay, peyi sa mwen m pa konprann peyi sa menm ditou non. M son peyi m pa ka konprann. Dèfwa ou mèt gen ti mwayen pou viv men ou pa ka viv vre. Ou wè sa m vle di w la, bon gade m leve granmaten an la, m poko pran anyen. Se pa kòb m pa genyen. Bon malgre m gon ti nonm la avè m wi, sa pa soti pou l fè anyen pou l itil mwen nan ba w ni nan ba w. Ou wè sa m vle di w la? Wi, men kot lòt moun yo? Non, ou konnen moun yo, yo menm yo nan peyi lòt bò dlo. Ou konprann, yo toujou ap take care, wi. Sa vle di ke jan bagay la ye la, ou konnen dèfwa, fò ta gen yon moun ki ta pou rele sou kò ou, ou konprann. Mwen, m pa ta fin granmoun, jan m granmoun nan eta parèy la, non, ou konnen, nèg manke laswenyay. Manke laswenyay. Ou wè sa m vle di w la, pase dèfwa moun yo, yo voye ti bagay la ba ou la. Ou wè sa m vle di w la, men podyab, ou pa gen yon jèn moun, yon jèn ti gengenn petèt ki ta pou pran swen ou. Ou wè sa m vle di w la? Ou konprann? Sa vle di tankou ou la. Ou menm la. Ou wè sa m vle di w, se yon jèn timoun ou ye, pa vre? Wi. Wi, se jèn timoun ou ye. Ou wè, tankou yon jèn timoun konsa ou ta genyen, ou ta di men sa. Ou konprann? Al moute yon ti chodyè la, ou konprann, lè sa m t ap manje alè. Paske dèfwa m fè tout tan nan jaden. Gaz anpare mwen, m vini m pa jwenn anyen. Ou wè li? Malgre gen dèfwa m konn santi m vle gen èni, men podyab ou pa yon jèn ti gengenn petèt ki ta pou itil ou, ki ta pou di ton egri, men byen, m la, ban m al moute chodyè sa pou ou, bagay sa yo, lè sa. Li t ap pi bon pou mwen, m ta pral nan jaden nan ak kè kontan, m vin ak kè kontan. Ou wè sa m di w la? Si w vle, m ka fè ti manje pou ou wi. Manti. Wi. Ou ka fè sa vre? Depi w òdone, m ka fè sa wi. Non, se pou òdone. Vous êtes à l'ordonnance. Vous êtes à l'ordonnance. Ay, kòman w rele? Nayou. Nayou? Wi. Ok, mwen m se Negriyo. Wi, ou kòmsi lè w ap pase yo la, m pa twò presize ou, men ou gentan lwen. Ou wè sa m vle di w la, Nayou, manman konn fè timoun wi. Depi manman ka chwazi fè w jan w ye a la, manman konn fè timoun. Ou pa gen anyen k manke non. Se vre? O, nen w reponn, zòrèy ou reponn, ti bouch ou menm, o, Bondye. Ay Nayou, kòmsi m santi gon bagay ki frape m nan kè. Se Nayou. Ay, Nayou. Ou di ou ka fè ti manje a pou mwen. Wi, m kapab wi, depi w vle. Ok, pase m pa rayi w non. M pa rayi w non, Nayou. Ou konprann? Fò ta toujou pase la pou m fè ti pale. Bagay pase. Ti babin ou sèk. Ti babin ou sèk. Men pitit manman w ye? Wi. Bon pitit manman w la wi? Wi. Ok, mwen sa ou sanble avè l vre. Ou sanble a manman w. Mesye Nayou, fò toujou pase jan w wè m di w la. Ou konprann? Ba yo se konsa yo ye. Non, ton Negriyon, ka ban m fè l pou ou. Non, ou pa bezwen rele m ton Negriyon. Ou mèt rele m Negriyon. Ou tande? Ou konprann? Men kòm se pou la premyè fwa nou konvèse konsa, men m ap ba w sa a. Ay, kenbe li. Pou m fè manje a? Oh non, pa di sa. M konn nan ki tan nou ye, sa pa ka fè manje. Kon m ba w sa, ou konprann, petèt se jèn tifi w ye, ou konprann, ou gen kèk ti bagay, ti bagay twalèt, m pa konnen ou ka achte. M ba ou li. Apre de sa, w ap toujou pase la, epi jodi a ou di ka fè ti manje a pou mwen, m ap ba w fè li. Ok, m p ap rete non, ton Negriyon. Ou p ap rete? Ay, mèsi. Ale. Wi. Ay, ou di la vrè? Ok. Ay, gade ale li se mouda l pikèt pikèt. Bondye, mèsi Bondye. M pral konn sa k rele bakchat la kounya Bondye. M pral resi konnen nan laj mwen m pa t gentan konnen l. Bakchat pa t gentan alamòd. Se kounya m pral ay jan m wè ti tchelye tankou ti tche kana, m wè l ap ban mwen byen. L ap ban mwen byen. Humm malè a vin bay doub sa. Humm m fin bale papa. M mete l anndan m al dèyè Nayou. Bon, Negriyo pral rajeni. Negriyo pral rajeni. Ayayay. Mesye banm chita. Amwe! Li bon wi. Li bon sou kote, sa e kòm e kòmansman. Depi l nan sou kote a, talè l ap vin nan mitan. L ap vin nan mitan. Mèsi Bondye. Amwe! Negriyo pral rajeni. Ay, m pral rajeni. Se kounya m wè m pral rajeni. Mèsi Bondye. M ta swete l toujou pase. M ta swete l pa pwonje kòb mwen pou granmèsi. Non mwen m achte l la, m achte l. M achte l. Kote m ta pral peye jèn timoun 1000 goud? Nan ki tan? Depi m ba l 1000 goud la, m konnen sèvèl li eklate la. L ap toujou jwenn. L ap pase, l ap pase. Oh, pitit, lakay ou m ta pral la wi. Oh, mwen menm tou lakay ou m ta prale wi. Pitit, m gen zen pou ou. Pa di m. Ebyen, ann ale, ann ale. M pral ba w zen, pitit. Ann ale, ann ale.